la, pa gen nanm de rechanj. Si w gon soulye kraze, ou ka fè lòt. Si kay ou kraze, tranblemanntè pase, ou ka fè lòt kay. Men pa gen nanm de rechanj. Tande! Pa gen nanm de rechanj. Pye w koupe, yo ka met yon fo pou ou. Men nanm menm jan ak tèt. Pa gen moun tèt koupe yo met tèt pou li. Yon la se kò l ki la, men se yon pèdi anndan l ye. Menm si l anndan, men l pèvès. Menm si l anndan, men l bakoulou. Menm si l anndan, li se zeyèz. Menm si l anndan, l ap fè salte anba chal. Menm si l anndan, li nan bòlèt anba chal. Menm si l anndan, li nan gagè anba chal. Menm si l anndan, l ap vòlè afè moun anba chal. Ak mwen, manm legliz k ap tande m la, ki gen 3, 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa, li pa nan sentsèn. Chak sentsèn ou mawon. Pèdi ki bò? Kòman mwen sa yo pèdi? Alelouya.